la sou Ti Lapli, men nou pa konfime l. TT pa konfime l. Gen yon nouvèl k ap kouri la sou Ti Lapli, men nou pa konfime l. TT pa konfime l. Sof ke gen anpil kout bal k ap tire, paske Matisan, Vilaj de Dye, Gran Ravin, Ti Bwa an gè. E nèg yo bezwen pran kontwòl Kafou Fèy ki poko fasil, kout bal ap pete. E nèg Krisla yo tèlman pran dimansyon, nèg yo gen cha blende avè yo. Nèg yo ap mache seryezman sou Matisan. Gen yon vye bri k ap kouri sou Ti Lapli, TT pa konfime l. Ou konnen mwen menm m pa nan sansasyon, donk si m pa konfime yon bagay, m pa ka kouri lage l ba nou kòm enfòmasyon. Ok, e sa t fè maten an, tankou avan yè, depi yè, gen yon bri t kouri sou pwofesè Wilson Laleau. E pa de koze t pale sou Wilson Laleau jiskaske n al chèche vrè enfòmasyon an, misye anfòm li pa gen anyen. Ok, donk li pa gen anyen, sa vle di ke nou menm nou pa nan presipitasyon, nou pa nan sansasyon. Ok, donk nou pa nan sansasyon, donk si te gen yon bagay nou t ap gentan rapidman atè a pou n konnen kisa bagay lan ye dirèkteman. Ok. Imaj n ap gade sou ekran n prale vit. Se 2 sòlda, 2 bandi, bon bagay ki tonbe anba bal lapolis. Paske souvan TT di nou sa nou po bon kiyès ki renmen di bagay sa? M kwè James Pierre, misye di w sa medya, sa radyo ak tele pa di w. E misye ap fè tele wi. Ebyen James gen bagay ou kache moun yo apa. Tande byen wi. Ebyen sa lòt medya yo pa di w oubyen poko di w. TT di w plis ke sa. Imaj ki sou ekran an, se 2 bon bagay. Se konsa m renmen lapolis di m oh 2 moun mòtèlman blese. E sa m renmen, Garry Desrosiers. E lè nou di m oh 5 bandi tonbe, e pa bib ki nan men yo. 5 bandi tonbe, kot sa k t avè yo? Anyen. La se bon bagay. Wè la efektivman, gen 2 bon bagay ki tonbe, gen 2 manch long ki atè a. La se bon bagay. Kisa k pase? Alò souvan lapolis ap ba n dezenfòmasyon, ou konnen se nòmal, paske si yo fè yon kou, fò yo bay tèt yo yon ti bagay, ou konprann, bat yon ti bravo pou tèt yo. Pa t gen yon operasyon apwoprman di. Men nou konnen mwen menm se verite a pou m di mesye. Mwen n ap tande m. A e pa kont m gen ak nou men fò m di verite a. Se pa fòseman yon operasyon k te genyen. Ok, paske pou gen operasyon se yon bagay ki planifye, lapolis deside al nan yon zòn, l al demantle yon ekip vagabon. Se pa t sa reyalite a te ye. 2 nèg sa yo t tonbe a se 4 nèg ki te la. Gen 2 ki gentan chape poul yo e gen 2 ki rete. Kisa k pase? Selon enfòmasyon nou jwenn atè a, sòlda sa yo se ta nèg Vitelòm! Antreprenè. Vitelòm wi, m wè ekip moun Tòsèl la. Ou wè jan yon peyi difisil. M ap gade yon ti malèrèz wi k ap di w Vitelòm, viv Vitelòm wi. Adje Bondye, ou wè sa lajan ka fè? 2 sòlda sa yo, selon premye eleman enfòmasyon se 2 sòlda Vitelòm yo ye. Sa k pase, nèg yo genlè te gon randevou pou ale kot Kempès sou Bèlè. E sa k fè m di moun Bèlè fò yo pridan. Paske gon move van k ap soufle sou Bèlè la a, e n pa konn kisa k ka rive nan jou k ap vini yo. Nèg yo genlè te gon randevou ak Kempès, e sa k fè zen an yon ti kras melanje, paske Vitelòm di nèg yo pran non ke kòmsi yo se yon konplo. Men se pa, e pa konplo non. Se pa konplo men sa k pase. Nèg yo ap sòti sou pòs Machan, nèg yo ap desann sou Lali, prèske nan ang Lali e Kapwa, e la yo pran nèg yo. Men, pi devan gen yon ti dodàn, sa yo rele polis kouche nan lari a. Sa k rive, lè nèg, pandan nèg yo pòs Machan, nèg yo genlè pa konn zòn nan byen, pa konn wout la byen pou yo rive ak fasilite sou Bèlè. Yo fè kontak sou Bèlè, epi Bèlè voye on motosiklèt pou al chèche nèg yo. Tande peyi a! Hein? Kempès voye on motosiklèt pou al chèche nèg yo. Lefè ke jodi a, pandan gen ti gaz, gen patwouy lapolis ki ranfòse nan ang la, epi sa k pase? Nèg yo wè machin nan ki pa yon ti kras sispèk. Polisye yo nan bren an. Pase li te gentan nan nwit. Yon bagay ki pase vè 9 è di swa, yè swa sa pase. 8 è 30 pral 9 è di swa, se lè sa sa pase. Sa di nèg yo remake machin nan nan bren an. Nèg yo mete yo sou men yo. Epi lè yo wè moto ap vini, lè polisye yo rete chofè moto a, misye pa kanpe. Kounye a chofè moto a gentan fè nèg yo siy pou yo vanse. Lè kounye a polisye yo wè machin nan, moto a se dèyè machin nan l t ale. Epi sa k pase? Lè nèg yo rete machin nan, machin nan pa kanpe. E lefè ke machin nan pa kanpe, kounye a olye machin nan kanpe, lè polisye yo gentan mete yo sou men yo, nèg yo tire. Vwala ke yo tire e yo pa vrèman konn wout la pou yo gentan lage yo kote yo prale a. Ah, nou pap ba w manti. Epi, move chans pou yo, sanble te gen yon blende anba nan ang lan. Ah, yo met bagay nan men nèg yo. Lè lapolis mete katouch sou nèg yo, gon nèg ki gentan touche pa bal nan machin nan, gon lòt ki pran bal, e sa k fè w ap wè misye al mouri pi devan nan ang lan. Misye ap trennen anba kout bal, men l pa ka reziste, finalman l tonbe, e lòt 2 nèg yo gentan chape, paske l gentan nan nwit. E sa k fè m ap mande edh fè efò bay ti kouran an, sa ap ede lapolis, sa ap ede diminye kesyon ensekirite nan peyi an. L ap redui l, bay ti kouran an, sa ap ede lapolis travay. Gen bon polisye, gen vòlò men gen bon polisye. Kounye a sa k pase? Kounye a lè lapolis rive epi yo gentan wè 2 zam sa yo rete, paske 2 nèg tonbe, 2 zam yo rete, gon youn ki nan machin nan, youn tonbe atè. Ou konprann? Kounye a genyen, lapolis manke fè yon lòt bon kou wi. Paske gen yon machin ankò t vin dèyè nèg yo wi, ki vini pou vin dèyè kadav yo wi. Epi lapolis, bon m di w lapopo, nou fè yon kou ki pa entèlijan. Se pou n te mete n alawonyay la nan kwen an, kite yo vini. Kounye a gen yon machin ki vini pou vin leve kadav la, kadav yo atè a. Epi lè nèg yo parèt, paske w konnen lè gentan nan nwit, epi lè nèg yo remake gen polisye anlè a, epi nèg yo rapidman yo rantre, kòman riyèl sa rele, gen yon ri, e nèg yo kouri rantre ladan l, yo file. Kounye a kisa k pral pase? M desann m al gade atè a sa k pase. Gen yon telefòn nan machin nan k ap sone san rete. San rete. Epi gon nèg, misye pa gen vwa sadik. Gon polisye t pran telefòn nan wi. Epi nèg la di, sa k pase mesye? E se kilik? Li di se yon kilik, m pa konn kilik, m pa konn genlè kilik, m pa konn. E genlè kilik frè Bougòy, pwobableman. E a di se yon kilik, li di e kilik. Epi l di konsa, Mesye sak pase nou pran bal, nou touche, nou sesi pase bal. Nouvèl la gentan gaye. Gon youn ki nan machin nan, youn tonbe atè. Ou konprann? Kounye a genyen lapolis manke fè yon lòt bon kou wi. Paske gon machin ankò t vin dèyè nèg yo wi. Ki vini pou vin dèyè kadav yo wi. Epi lapolis, bon m di w lapopo, nou fè yon kou ki pa entèlijan. Se pou n te mete n alawonyay la nan kwen an, kite yo vini. Kounye a gon machin ki vini pou vin leve kadav la. Kadav yo atè a. Epi lè nèg yo parèt, paske w konnen lè gentan nan nwit. Epi lè nèg yo remake gen polisye anlè a, epi nèg yo rapidman yo rantre, kòman riyèl sa rele, gen yon ri, e nèg yo kouri rantre ladan l, yo file. Kounye a kisa k pral pase? M desann m al gade atè a sa k pase. Gen yon telefòn nan machin nan k ap sone san rete. San rete. Epi gon nèg, misye pa gen vwa sadik. Gon polisye t pran telefòn nan wi. Epi nèg la di, sa k pase mesye? E se kilik? Li di se yon kilik, m pa konn kilik, m pa konn genlè kilik, m pa konn. E genlè kilik frè Bougòy, pwobableman. E a di se yon kilik, li di e kilik. Epi l di konsa, mesye sa k pase? Nou pran bal, nou touche, nou sesi, pase bal. Nouvèl la gentan gaye, nouvèl la gentan pati. Ou konprann? Kounye a 2 nèg sa yo arete, 2 zam yo sezi. E selon enfòmasyon nou jwenn, nèg sa yo se nèg Vitelòm ki ta pral dèyè bal nan men Kempès. Donk Kempès voye chèche yo ak motosiklèt. Kounye a sa k pase? Presyon ap mete sou Kempès, fòk yo atake pòs Machan. E m ap mande lapolis pou ranfòse pòs Machan. Paske lè yo gen menas sou pòs Machan. E vwala ke Bèlè pa vle atake pòs Machan. E nèg yo di gen ti mennaj yo, madanm yo, se la sou Chandmas la yo ye atè ap kale kò yo pa pral atake lapolis. Nèg yo pa vle, Vitelòm fache. Kounye a misye di, si nèg yo pa vle, l pral pote chèf yo Izo plent. Zen an melanje. Sa vle di ke, pou lenstan, lapopo on ti kras ranfòse anba a, ebyen 2 nèg sa yo te la, yo pa la ankò. Wi, sa w tande a wi. 2 nèg sa yo te la, yo pa la ankò. Ils ont été mortellement blessés, ok.